Zanmi telespektatè, kòm anonse toutalè la, nou gen avèk nou de envite trè espesyal pou yon bagay ke nou pa janm arive fè, se ke sur le tas nou gen ekspozisyon de liv ki fèt la, e sa ki enpòtan tou, se ke nan petèt ane sa k sot pase la, gen yon bèl kantite de liv ki soti, anpil nan nou pa konnen. E se pou sa n ape resevwa dabò mesye Roosevelt Deronville de Jebka Production, ben, Jebka Publication, Édition, mèsi. Answit, Tonton Guy, Eddy Toussaint de Trilingual Press. Mesye, byenveni sou Télé Kréyòl. Mèsi. E nou abitye un petit peu avèk Trilingual Press, Jebka Édition, fè yon ti pale de li rapidman pou entwodui li. Bon, Charlot, Jebka Édition se evolisyon yon òganizasyon ki rele Jebka, tou senpleman, ou di mwens evolisyon an li vin Jebka Ministries, oubyen les ministères de Jebka. Se yon òganizasyon relijyez ki te fonde an reyalite apati de yon klèb kiltirèl ki te egziste nan chapèl Radio Lumière. E pandan les deux dernières années, nou te vin santi nesesite, pa egzanp, pou nou kontinye ansanm avèk, pou nou kapab di konsa, pou nou te kontinye ansanm avèk tradisyon literè lan. E se nan sans sa, pa egzanp, nou panse ke fè fonde Jebka Édition, se evolisyon, pa egzanp, tradisyon sa. E Jebka vle di kisa an tèm de? Jebka li vle di Jeunes évangéliques pour la bienfaisance, la culture et l'art. Mèsi. Nou pral pale de la culture et l'art paske nou gen yon etalaj de liv la an fransè e an kreyòl. E sètènman sa tradui petèt yon politik d'édition de Jebka. Tonton Guy, kijan nou ka entwodui Trilingual Press? Ah, men nou se yon près, nou se yon près konbit. Nou pa yon près tradisyonèl, pou ensi di, nou se yon konbit kote ekriven, grafis, graphic designer, konpozitè, jwenn ansanm, e editè jwenn ansanm, yo fòme yon pwodui. Paske sa k pase, ban m di yon bagay sou sa, poukisa nou egziste, yo mete kilti vrèman ra e chè. Paske kilti se yon mwayen de reprezantasyon ki ka itilize tou pou eskli yon majorite de moun. Donk, apwopriyasyon, pou yon moun apwopriye kilti pa li, se yon sòt de kont-pouvwa li ye. Donk, pa mwayen de konbit, nou se de liv de kalite ke nou soti, men nou itilize yon konsèp ayisyen lontan, tout moun jan ansanm, peyizan mwayen jan ansanm, yo fè konbit, yo fè yon seri de gwo pwodiksyon, yo pa t ap ka fè endividyèlman. Se sa. Donk se konsèp ki dèyè Trilingual Press. E mentnan, Jebka, ban mwen rapidman, vizyèlman ankò yon fwa, pran kèlke tit m ap gade la, ou pran, nou genyen Mémoires de Toussaint Louverture, ou genyen Zoun nan Che Sanenen, ou genyen Tina, Lagoni, yon foumi, answit ou genyen La Torche brûlante, oubyen la, La Diaspora. A pati de ki kritè oubyen de ki politik ke Jebka chwazi, seleksyone e pibliye des ouvrages? Bon, li senp, paske youn nan objektif ke Jebka Édition fikse li, se eseye chèche kisa ki merite di, ki poko di. Ki otè ki bezwen soti, ki poko ka soti. E nou konnen, Tonton Guy konnen li, pa egzanp, monn piblikasyon an se yon monn ki trè fème. E anpil jèn otè yo pa gen aksè vrèman pou yo pibliye liv yo pou dè rezon ekonomik. E sètèn fwa, se paske yo tou senpleman pa konnen kisa pwosesis lan ye. E Jebka fè l yon misyon kote ke l ale a la rechèch de otè sa yo. Youn nan bagay ke w ap remake nan liv nou yo, se ke majorite liv ke nou gen la, se otè ke nou pibliye pou la premyè fwa. Se pa gen yon otè la, ou yon liv ki la, ke se yon otè ke nou te pibliye, ki te gen pibliye 10 liv deja. Se sa. E lè yon liv soti di kote de Jebka, ki akonpayman ke nou bay liv lan oubyen otè lan par la suite? Bon, sa se trè enteresan kesyon sa, paske se la Jebka fè yon grann diferans ansanm avèk anpil lòt mezon de piblikasyon, paske kisa ke nou fè, nou pibliye a kont dotè e nou pibliye a kont editè. Men sepandan, nan estrateji nou, se ke ou pa gen mwayen pou konnen ki liv ki pibliye a kont dotè, ki liv ki pibliye a kont editè. Paske Jebka angaje l pou l akonpaye otè yo nan. kèlkeswa estrateji de piblikasyon ke yo chwazi. Paske prezans JEBCA, akonpayman JEBCA ansanm avèk yo, li rete menm. Se youn nan rezon ou menm antanke obsèvatè, w ap gade liv nou, lè nou soti, nou nan al nan yon event, nou chita ansanm avèk liv nou, ou wè tout liv ke JEBCA pibliye. Men ou pa konnen si se yon liv ke yon otè ki te pibliye a kont dotè, ou yon otè ki te pibliye a kont editè. Sa se estrateji pa nou. Tonton Guy, apati de entwodiksyon ke w te bay la, ankò yon fwa, se apeprè menm kesyon an la, critères de publication oubyen politique de sélection et de publication de livres oubyen d'auteurs. Bon, nou trè selektif paske akoz de mwayen nou, se nou chwazi ekriven yo, oubyen youn pa la lòt, yo prezante. Se sa k fè nou pa fè gwo piblisite. Pou nou prezante nan tout, nou pibliye, nou pa nan laprès. Ou ka lanse, nou pibliye, men nou pa fè, paske nou pa, se yon konsèp ki pa baze sou gran kantite. Se yon konsèp restren, poukisa? Paske ou bezwen mete lè mwayen otè a. Donk, pa egzanp, premye kesyon nou mande yon otè, si w vle pibliye, konbyen moun ou panse ki ka achte liv ou? Paske ou pa vle achte liv ou pou ou mete l nan tiwa. Donk, konbyen moun ki ka vini? Si w gen, sa nou fè, si w fè, pa egzanp, 500 liv, ou ka pibliye, ou ka vann 100 nan 500 liv lan, 400, tout 400 an, se benefis pou ou. Se yon konsèp ke nou fè, se yon fason ekonomik li ye. Si w ka devlope piblisite pou w ap vann liv, pou w ap fè seri de bagay. Donk, se yon konsèp ekonomikman k ap favorize otè. Paske sa k rive, majorite mezon edisyon, yo pa nan enterè pwodiktè la, ki se otè liv la. Donk, se yon konsèp, se sa m di w, se konsèp de baz konbit la. Se yon mwayen ou met ansanm pou enpoze eksplwatasyon, pou pwodiktè a li menm, li se pwopriyete pwodui l lan. Se yon konsèp revolisyonè an yon sans, an tèm de piblikasyon. Pale nou de kèlke otè. Paske li lib tou, li lib tou an tèm de pèspektiv lavi l, paske li pa gen ankenn fòs ki kontwole l. Pale m de kèlke otè ki soti resaman avèk. Bon, otè ki genyen, nou gen onè pou nou prezante ou menm, ki se yon otè an liv, k ap prezante yon liv bileng ki soti la. La Tentation. Se La Tentation de l'autre rive. Kreyòl la, se Tantasyon la travèse. Se yon powèm bileng fransè kreyòl. Bagay tèt chaje nèt, bèl bagay pou nou chwazi. Nou gen yon lòt, nou fèk soti yon woman ayisyen ki fèk soti la. Se Adelina, an kreyòl ayisyen, pa Edouard Delva Zoff, konpè Zoff. Adelina, ki an kreyòl ayisyen. Mentnan, ban m di rapidman tou, ou gen des auteurs connus oubyen ki la lontan, des vétérans, n ap pale de, pa egzanp, Franck Laraque. Nou gen Franck Laraque, sa se tou dènye, sa se tou dènye ouvraj nou. Franck Laraque, yon ouvraj de 560 paj. Se yon koleksyon, se yon antoloji de tèks, anpil ladan yo ki inedi, ki poko soti, anpil ladan yo soti, ke misye pibliye avèk Triangle Press. Li fèk soti la a, se yon travay ekstraòdinè, li rele Franck Laraque, L'instrumentalisation de la pensée révolutionnaire. Li bileng, The Instrumentalization of the Revolutionary Thought. Se Franck Laraque. Mentnan, an nou pa fè le modeste, paske resaman tou, ou te fè soti In the Beast Alley, Poem of Conscience par Tonton Guy, e ou gen de twa liv k ap soti tou pwochènman. Wi, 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 nou gen nan founo lòt liv k ap soti. E Deronville Roosevelt, menm kesyon m te genyen, kèlke otè oubyen ke ou fè soti la trè resaman? Bon, otè nou ke nou soti resaman, pa egzanp, si w gade devan nou la, w ap wè pa egzanp yon lis de liv ke nou sot prezante nan Livre en Folie, e ki apeprè nou te gen 5 otè an siyati e 9 an liv te nan Livre en Folie. Men sepandan otè ke nou apèn soti, pa egzanp, nou gen Frantz Lebow ki ekri yon rekèy de powèm ki ase enteresan, ki rele Memo. Nou gen Frantz Jean-Baptiste ansanm avèk La Diaspora, se dezyèm liv li, La Diaspora enjeux et débats. E son premye liv, li te Haïti J'accuse, ke pwobableman ou konnen, ke w li. Nou genyen Mémoires de Toussaint Louverture, ki se yon pyès istorik ke nou apèn mete deyò. Nou gen Alò, an nou klè, la n ap pale de Mémoires original de Toussaint Louverture, ekri nan lang sa l te ekri l la? Bon, se sa nou kapab di, pa egzanp, nou prezève entegrite pyès istorik sa. Pa egzanp, li te pibliye, pa egzanp, nou gen dwa pa gen tan pou nou diskite kisa ke li ye dirèkteman, kisa ke li reprezante antanke liv, men sepandan, li te pibliye an 1843 pa Moreau de Saint-Rémy, Men pa tankou yon memwa de Toussaint Louverture, ben li te pibliye l anndan yon liv ke li menm li ekri. Nou menm JEBCA Éditions, kisa ke nou fè? Nou rale memwa Toussaint Louverture lan, nou prezante l li menm pèsonèlman. E ou ka remake ke nou pa fè entwodiksyon, nou pa fè prefas, nou pa kite pyès moun pale, nou kite tou senpleman Toussaint Louverture pale pou tèt li. E se yon pyès istorik ke li ye, ke nou ta swete ke tout timoun lekòl li l, e pwobableman tout entèlektyèl ayisyen tou kapab li l, paske anpil nan nou ki te pase lekòl, nou pa t menm konnen ke pou Toussaint Louverture, pandan ke li te nan Fort-du-Jour, li te gen yon pyès konsa ke li te ekri. E nan lang sa li te ekri l avèk tout fot dòtograf oubyen tout ekriti de lepòk lan, oubyen nou korije, nou fè. Nou menm, JEBCA Éditions, nou pa fè pyès koreksyon. Nou rete ansanm avèk vèsyon orijinal lan ki te pibliye an 1843 pa Moreau de Saint-Rémy. Se sa. E se ansanm avèk orijinalite sa ke nou rete. Tou kite sa pou mwen, li pral tou lakay mwen aswè a. Pa gen pwoblèm. E ban m fè yon ti remak tou, ou genyen yon Zoun chez San Nennenn, sa m pa t atann ke nou te pral repran liv sa yo pou n ap repibliye yo kounye a. Bon, sa se yonn nan bagay ki ase enteresan ke JEBCA Éditions ap eseye fè. Pa egzanp, nou genyen Zoun chez San Nennenn ke nou pran, nou repibliye. E kisa ke nou fè ladan l an tèm de inovasyon, se ke nou pran kreyòl lan, nou mete l nan kreyòl, kreyòl ki aksepte kounye a. Sa nou te ka rele kreyòl akademik lan. E anpil moun kapab kritike nou pou sa, yo di aske nou te dwe kenbe pyès istorik sa nan orijinalite li. Ok, ou gen opinyon w. Men sepandan, youn nan bagay ke nou te fè tou ki te pèmèt ke nou mete liv sa deyò, se paske nou te gen yon lòt plan, nou te gen yon lòt objektif. Paske Justin Lhérisson nan fen liv sa, li gen yon bagay ke l te di. Li te anonse yon lòt liv, ki se Zoun dan lavi. Se sa. Ki parèt nan fotograf sa la. Avèk sou ki, se sou ki plim? Men sepandan, nou konnen ke Justin Lhérisson te mouri a 34 an. Plis de 100 tan aprè, pa gen yon moun ki te panse ke liv sa te bezwen ekri. Se sa. Men sepandan, nou menm nan JEBCA Éditions, nou te vle fè onè sa a Justin Lhérisson e nou gen yon jèn otè ki pran challenge lan, ki ekri Zoun dan lavi. Jean Edgar Parizeau. Jean Edgar Parizeau. C'est bon à savoir. E se youn nan liv ke nou ankouraje tout moun pou al li, e ou kapab pa dakò ansanm avèk li, ou kapab di kisa misye panse ke Justin Lhérisson t ap panse, men sepandan, il va de soi. Tonton Guy, kòm kritik literè, fò m retounen pa bò isi pou nou pale de liv sa, anfèt. Bon, gen yon kritik ki ka fèt, mwen, men gen, anfen, men gen yon, pou mwen, se yon pakèt plezi ke travay sa yo ap vin mete deyò sifas, ki pa t la, ki te nan tiwa, donk, mwen felisite sa, paske nou bezwen, ke nou bezwen reprezante. Kilti nou enpòtan pou nou. Se pa kite se lòt moun ki apwopriye li, se nou menm ki pran l an chaj. Donk, li enpòtan pou n ap pwodui, pou gen plizyè mezon d'édition, lòt mezon d'édition vin soti pou mete plis an pwodui ayisyen deyò. Ban m pale de aktyalite liv sa a rapidman, paske mwen li l, mwen reli l, ofèt, m te menm eseye adapte li sou fòm kont, sou CD. E kesyon sa yo rele ti sentaniz oubyen ou pran domestisite timoun yo restavèk la, li ladan l tèt kale. Kesyon, liv sa plase sou Bwaye, ofèt, jan l klase a. Yo pale de kesyon lesbyanism ladan l, piske misye fè alizyon o fè ke gen moun ki te panse ke Zoun avèk, ou konprann, nan patwòn li, yo te nan afè, ou konprann, d'amour tendre. Li pale ladan l de petèt kadejak, piske yo fè referans a kolonèl sa ki t ap resevwa timoun nan pral fè mechanste sou li. Donk, liv sa, jodi a, on siècle plus tard, oubyen plis kon syèk, li plis daktyalite plis ke jamè. M ta renmen reponn sou kesyon sa a. Paske nou menm, youn nan bagay nan pwòl Twa Lincoln Press, se wòl literati nan sosyete. Nou pa panse wòl literati se sèlman pou divètisman, pou fè moun santi yo byen. Men li pou yon wòl kritik, jan l ap wè sosyete a, jan l ap viv sosyete a. Donk, se poutèt sa, moun, tip de literati sa yo, ki pale de site sa, ni restavèk nou yo, yon literati, nou kwè nan yon literati ki avèk moun yo. Se nan sans sa nou sipòte, pa egzanp, kreyòl. Se youn nan bi prensipal an Twa Lincoln Press, se yon pwomosyon, yon parite, mete yon parite, yon travay egal ego ant kreyòl, franse avèk angle nan pwodiksyon nou. Donk ou wè nan tanbou, nan jounal nou an, ou wè twa lang sa yo reprezante yon fason egal ego. Chak youn mèt, chak mèt, youn mèt. Bon, m ka ajoute, pa egzanp, se youn nan konpliman pèsonèlman, pa egzanp, m toujou fè Tonton Guy, pa egzanp, lè nou t ap kòmanse JMK Édition, pa egzanp, kreyòl, li toujou rete nan kè nou tou. E yonn nan kote m te kòmanse gade, oh, Tonton Gi gen anpil travay ke l ap fè sou kreyòl la, paske m wè lè m monte sou website ou, m al nan plizyè vant siyati ke w fè ansanm avèk otè w yo, e m toujou fè l yon devwa pou m eseye gen tout liv ke w pibliye, paske m apresye travay lan. E nan sans sa nou retwouve nou, paske nou kwè ke nan JEBCA tou, kreyòl lan li dwe, se pa yon pwomosyon kreyòl e o depan de fransè. M pa kwè ke se estrateji an sa, sepandan m kwè ke tou de lang yo kapab koabite e nou bay kreyòl lan fòs ke l sipoze genyen, e se sa k fè pa egzanp nou pibliye, pa egzanp ou kapab wè nou fè nou devwa pou nou pibliye anpil liv an kreyòl, e nou ankouraje otè yo. Si w gen yon istwa, ou gen kèlke choz ke w anvi di, ou pa ka ekri l an fransè. Poukwa pa an kreyòl? E n ap bay yon sèvis de edite tèks lan si moun nan gen difikilte nan kreyòl la. Bon, ya nou ede avèk sa. Bon, m pran egzanp ki pli pafè, pa egzanp, ou gen Tina. Pa egzanp, sa se yon granmoun 74 an ki gen yon istwa osi similè de Zoun Che Sa Nennenn an tèm de reprezantasyon de domestisite. E kisa ke l fè? Li pa ka ekri liv lan pou kont pa l. Men sepandan, nou gen yon otè ke nou marye l ansanm avèk otè sa, lè fini li bay istwa, lè fini, hey, yonn nan meyè liv m panse ke ki soti an kreyòl. Pou m ka fini, m ta renmen nou chak la pran petèt yon minit pou di mwen kijan yon otè ka abòde nou, kijan n ka ankouraje l si l vle ekri vrèman, ki kote pou l fè kontak avèk nou e ki kote moun yo ka al achte liv sa yo dabò. Bon, dabò pou nou menm sa nou di, nou di dabò otè yo, imedyatman, pa kontakte nou lè w fin ekri. Ou ka kontakte nou lè w fin ekri, si liv lan gentan fin ekri. Men sepandan, si w gen entansyon ekri yon liv, kontakte nou avan. Paske travay lan li mwens. Paske nou kapab ba w yon ankadreman kote ke nou ede w pandan w ap reflechi sou liv lan, sou sijè sa ke w vle ekri an, eseye oryante w nan yon nivo kote ke ou gen yon liv ki ekri, lè l fini, lè w fin ekri l, travay dedisyon an li mwens. Ki kote moun yo ka al achte liv lan e ki adrès oubyen ki telefòn? Liv nou yo nan website nou ki se jebcaedition.org, yo nan Amazon, yo kapab jwenn yo tou nan libreri Echo Évangélique ki nan Malapenn nan, e yo kapab rele nou nan 617 216 80 78. 617 216 80 78. Epi 216 80 78. Answit, n ap pale de JEBCA, se JEBCA pwen org, pwen ORG. Édition, au pluriel, pwen org. jebcaedition.org. Tonton Guy. Wi, se, kòm mwen di, se nou plis fè la, moun rekòmande pa rekòmandasyon. Men si yon moun enterese nan pwodiksyon avèk Triangle Press, l ap rele nou pa nan Triangle Press. Pwen. Pwen com, dot com. Trilingual, siyifi twa lang, trilingual press, yon sèl mo, pwen com. Oubyen ale sou tanbou, TANBOU.com. Tanbou.com se jounal an twa lang nou an, an kreyòl, fransè, anglè, ke ou gen tout enfòmasyon, e gen lyen avèk pou avèk Trilingual Press. Epi tout enfòmasyon sou kòman pou jwenn, pou achte liv nou yo. TANBOU.com. Yeah, pou ekri avè nou, se yon pwodui fini, jan w sot pale la. Nou edite, men nou pa refè travay yo, jan w sot ap pale avèk moun nan. Nou se yon travay ki deja prepare, ki soti, nou edite li, nou bay konsèy. Kòman, nou ka ba w konsèy kòman pou òganize li, men moun nan fè tout travay li, li menm. Se sa. Ban m fè ti diskou pa m pou m fini sa ankò. Se totalman ekstraòdinè ke nan kèlke mwa ki sot pase la, gen, m pa konnen, plis de yon douzèn de piblikasyon ki soti avèk JEBCA Éditions ki la nan Massachusetts, avèk Trilingual Press ki la nan Massachusetts. N ape gade kouvèti liv yo oubyen anndan yo, nou sètènman wè ke nou an afè avèk des ouvrages de qualité ki soti, menm nan vizyon yo, nan fason ke yo prezante. Donk nou ankouraje w, kit se pou yon fèt dè mè, yon fèt dè pè, oubyen fèt de Nwèl, oubyen nenpòt ki kalite okazyon, se yon okazyon pou nou achte liv sa yo, pou nou sipòte otè yo.